Nan espas kote nou ye la, nou aktyèlman nan vil Pòdepè. Nou nan yon ti kwen kote ki genyen yon espas istorik ki te kontribye nan endepandans peyi Dayiti. Anfas li, se zile Latòti. Sa n ap gade la a, se lil de Latòti. Pwent n ap gade anba a, se yon zòn ki rele Lapwent Wès nan zile Latòti. Epi, tout sa se rès zile a. Si nou ap gade byen, nou ka menm wè espas kay ki genyen sou zile a. Sa n ap gade la, imaj sa a, se yon pechè k ap peche pwason sou yon materyèl ki rele twonpri. Sa se rès zile a. Kote l al fini jis anfas Ansafolè, pwent sa a li rele Tèt de Lil. Men nou p ap ka gentan wè pwent sa a kote l ye a, paske li pa anfas nou. La a, kote n ap gade la a, se zile Latòti ki anfas Pòdepè, Senlwidinò, Ansafolè. Men n ap mete fokis la plis sou yon ti kwen nan vil Pòdepè ki rele Ti Fò oubyen Peti Fò. Peti Fò se yon espas ki charye yon ekip reyalite kiltirèl, patrimwàn istorik dèyè li. Daprè sa moun ki genyen konpetans nan kesyon patrimwàn eksplike nou, espas sa a, li te sèvi kòm yon gwo zouti pou mete peyi a kote l ye jodi a nan sa ki gen a wè endepandans. Yo di nou, se premye kote Kapwa Lamò te rankontre, se premye kote Kapwa Lamò te rankontre yon ekip blan, li te mete dife sou yo pou l te kòmanse premye batay la. Nan Ti Fò, li gen yon lyezon ant yon lòt espas ki nan vil Pòdepè, ki rele Gran Fò, epi avèk Fò 3 Paviyon ki konekte ansanm, men se pa anba tè. Daprè sa Ronald Utile, ki se yon teknisyen an kesyon patrimwàn, li te rakonte nou, Ti Fò se yon eleman esansyèl, fondamantal, ki jwe yon gwo wòl enpòtan nan endepandans peyi sa a, paske se te la Kapwa Lamò te pase pa dèyè pou te grenpe fò a pou l t al atake blan yo. Jan n ap gade la, nou wè vètij yo ki atè a, se Ti Fò ki an degraba, Ti Fò ki kraze, men gen anpil moun ki abite, ki vin fè kay nan espas sa a, san prezans, san entèvansyon Leta. Enben, nou ka ap obsève, se ta de yon bèl espas, yon lye patikilye, yon lye espesyal ki te ka itil peyi sa a, e anpil moun te ka vin vizite. Vwala, nou nan espas Ti Fò, Pòdepè. Ann gade, se yon bèl vèdi. Lanmè a anfas li, lanmè a frape yon bèl wòch, yon bèl lanmè nan tou pre Ti Fò.